Cheri. Cheri. M pa byen pale avè w wi. E la, sa l ye la? Oh. Sa l ye la? Yo ban m 10% FFI a wi. Ye wi, kilè yo ba w la, jodi a? Enhen, depi maten. Oh, ay, serye, monchè, gen aktivite, wi, gen mwayen. Wi. Sa w konte fè la menm? Sa w konte biznis bagay sa yo? Non. Sa w konte fè? M gen yon lòt ide. Ou sonje de laptop la w t ap pale a? M te kontinye, m te panse achte l pou ou. Ou t ap achte laptop la pou mwen? Ou t ap la. Bagay serye monchè. Ou t ap lage maten avan w leve. Non, ou konnen. Oh, m kontan monchè, m kontan w achte laptop ak menm. Oh, sa fè m du bien anpil. Jan m te bezwen laptop. A yon sèl kondisyon. Ki kondisyon? Modpas telefòn nan. Sa di kòman modpas telefòn nan? Bon, m ap achte laptop la, w ap ban m modpas telefòn nan. M ap ba w modpas telefòn nan? Ah, ou konn kòman bagay yo ye deja, cheri. Ou wè sa m di w? Èske w konn kòman bagay yo ye deja? Modpas telefòn nan sèlman m di w ap ban mwen, epi m ap achte. Men sa m di w, m di w gentan konn kòman bagay yo ye deja. Ou wè sa m di w? E. Paske talè m sot ap gade nan nouvèl la, nèg yo ajoute yon semèn wi nan karantèn nan. Yon semèn ankò? Wi, nèg yo ajoute yon semèn nan karantèn nan. Ouff. Sa vle di la nou pa konn kilè n ap sot nan karantèn la non. Imajine w, semèn sa ajoute a pral fè nou gen nenpòt 2 mwa nan karantèn la. 2 mwa, 2 semèn. Non, 2 mwa. Ou kwè 2 mwa? Wi, 2 mwa. Pral fè nou gen 2 mwa nan karantèn la. Men yo mete yon semèn ankò, li te gentan gen yon semèn sou li deja. Wi, eben li te gentan gen yon semèn, dizon li te gentan gen yon semèn 3, dizon 1 mwa 3 semèn. Kounye a semèn sa vin ogmante fè 4 semèn. Ou wè sa m vle di w? Dizon nou vin gen 2 mwa. Ou wè sa m vle di w? E m pa konn kilè w pral leve bay karantèn sa la. Ou wè sa m di w? Pa gen aktivite, pa gen anyen. Ou konprann sa m di w? Sa vle di ke lè w gen yon ti mwayen nan men w, ou oblije sere l. Ou oblije ekonomize l. Paske imajine w, e yo ka fin leve karantèn nan, epi gen yon bagay ki vin rele tranzisyon. Tranzisyon tankou yo ka ba w semèn nan lib epi chak wikenn. Ou wè sa m vle di w? Yo met karantèn, blablabla. Ou konprann? Sa vle di ke lè w gen yon ti mwayen nan men w, ou oblije ekonomize l. Paske m pa konn kilè y ap leve l, men nou oblije ekonomize l pou n achte bagay manje met nan kay lan, konprann, peye kay, tou sa, ou konprann? Paske bagay yo yon ti gaz difisil la. Mwen, nou oblije pase bagay yon lòt jan, men, ou wè sa m ap di w? Sa vle di ke se sa k vin pwoblèm nan, wi. Men wi, sa w di a yon bèl ide li ye wi. Wi, wi o. Paske lè w gon ti, nan moman sa lè w moun ki gen ti mwayen nan men l se ekonomize l menm, ou konprann? Se sa ki enpòtan. Mwen di w sa m di w lan? Ok. Wi, pa gen pwoblèm. N a gentan achte l ba l. Wi, nou gentan devan. N a gentan achte l. Ok, m ap fè m atann. Ya, pa gen chwa. Mwen fè fòkè misye. Pou bal pou bal pou pase pou l achte laptop mwen. Pou tout ti laptop moun nan pa ka achte ba ou la l oblije. Ou e modpas telefòn pou ba li.